Bonswa, bonswa lanmou soude. Se Dave ansanm avèk Yòl ki toujou la pou kapab pale w de lanmou, ankouraje w nan relasyon e montre w ki fason ou kapab soude lanmou plis chak jou. M ap pase nou bèl madanm mwen Yòl ki pral salye nou kounya, menm avan nou antre nan sijè nou pou jodi a. Alo, alo! Mwen kontan anpil anpil chak fwa m gen chans pou mwen devan nou, pou m pataje avèk nou, li pote anpil jwa pou mwen. Paske mwen konprann ke relasyon difisil. Relasyon pa fasil. E mwen swete ke m te jwenn ti videyo sa yo kon m te pi jèn, pou m te ka konnen fason m te ka soude lanmou. E malerezman, pa t gen bèl ti videyo menm jan avèk Lanmou Soude, men pou ou, erezman, genyen videyo yo pou ede nou soude lanmou nou. So nou kontan pou nou pataje avèk nou e nou ta renmen tande nou, nou ta renmen konnen kòman videyo sa yo ap beni nou, kòman videyo sa ap ede nou soude lanmou nou, relasyon nou. Pataje avèk nou. E nou ta renmen pataje kèk bagay ke ou menm ou vle tande. So fè nou konnen egzakteman ki sijè ke ou vle tande. Pa bliye pataje videyo yo epi abòne avèk paj la. Jodi a, nou pral pataje yon sijè. Tout sijè yo enpòtan. Tout enpòtan. Yes, men sa vrèman enpòtan wi. Tout vrèman enpòtan. Sijè jodi a nou pral pataje ansanm avèk 6 konsèy rezolisyon konfli pou koup yo. 6 konsèy pou rezolisyon konfli pou koup yo. Paske jan nou di, lavi ap toujou gen konfli e relasyon yo pa fasil. Pa gen pèsòn moun ki antre nan yon relasyon ki tou soude. Pa kite moun ba w manti. Pa kite rezo sosyo yo montre ou ke relasyon yo soude, soude, soude. Relasyon yo pafè, pafè. Relasyon yo pafè, pafè. Se foto, se photoshop, se filtè. Ok? Nou menm, Lanmou Soude, nou vle ban nou reyalite a. E nou vle ede nou. Nou kwè nan relasyon, nou kwè nan lanmou, e nou vle ede nou pou nou soude lanmou nou nan yon fason ki solid, nan fason ki ap pote sante pou nou. Konfli yo pafwa yo la pou fè relasyon nou vin distanse plis chak jou. Men lè nou pran tan pou nou rezoud yo, sa ap fè nou plis soude chak jou. E anpil fwa tou, konfli yo ka pote yon distans, men mwen kwè ke konfli yo se fòdi se yon alam li ye pou nou, pou raple nou ke gen yon bagay nan relasyon an ki merite atansyon. Anpil fwa gen moun ki panse konfli yo se yon pwoblèm. Mwen toujou di koup mwen yo, mwen toujou di kliyan mwen yo, moun ke m ap travay avèk yo, konfli yo pa yon pwoblèm. Se fason w jere konfli an ki vin yon pwoblèm. Konfli yo ka yon fason pou ede nou soude. Paske gen moun ki fè fò di pa gen okenn pwoblèm, yo pa goumen, yo pa diskite, yo pa pale. Tout moun ap panse ke yo gen yon relasyon ki soude, ki solid. Se lè sa, apre kèk ane ou tande divòs. E tout moun sezi paske yo pa t janm wè moun sa yo menm leve vwa yo. Se lè sa yo vin rann yo kont se paske pwoblèm yo t ap monte, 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 pa t gen moun ki diskite yo paske yo t ap eseye evite konfli yo. Mwen menm mwen toujou di koup mwen yo, mete konfli yo sou tab lan, an nou diskite. Pou mwen, konfli se yon bon bagay. Li move nan fason ou jere li si w pa byen jere konfli ou. Men si ou aprann ou konnen kòman pou jere konfli, li ka yon alam pou ou ki fè w konnen ke yon bagay pa twò byen, yon bagay merite atansyon, yon sitiyasyon nan relasyon an merite koreksyon. So konfli pou mwen pa vle di se yon gwo pwoblèm, men ankò se fason ou jere konfli an ki ka detèmine si li yon pwoblèm. Konfli ka vin soude lanmou. Konfli ka vin rale koup lan ansanm, vin devlope karaktè nan yon konjwen. Konfli ka vin moutre ou, li ka yon miwa pou ou pou wè kisa ou bezwen korije, kisa ou bezwen trete e ki fason ke ou ka konprann konjwen ou pi byen. Anpil fwa, konfli yo, yo konn kraze relasyon yo olye yo konstwi yo. Men jodi a, nou vle di w, itilize konfli yo pou kapab soude relasyon w plis chak jou. Nou pral wè 6 konsèy jodi a ki fason nou kapab rezoud konfli yo nan koup yo. Premye konsèy nou genyen pou nou jodi a, se eksprime panse w yo, feeling ou, santiman w yo avèk konjwen w nan dirèkteman. Sa w panse cheri? Wi, anpil fwa, kon gen yon konfli, sa mwen wè anpil moun fè, yo bale konfli an anba yon kapèt. Sa yon ekspresyon li ye. M pa konn si nou abitye tande ekspresyon sa. Se fò di konfli an la, santiman an la, pwoblèm nan la, ou wè konjwen an bale li, bale li nan yon kwen. Nou konn sa m ap di an. Moun ki konn gen moun ki vin lakay yo, yo pa gen chans pou yo fè yon ti bale, yo kouri al bale bagay la anba yon kapèt, anba yon kwen. Konfli ki pa kominike or nou pa adrese la menm, se fò di se sa w fè. Evantyèlman, w ap wè kwen sa a vin monte yon mòn de pwoblèm, yon mòn de fatra nan men w. Ya, si w pran kwen sa chak jou, chak sa k pase nan relasyon an, se la w ap mete l, se kòmsi l pral parèt yon espas de fatra, si n t ap di l konsa. Wi, se menm jan tou, kon w pa esprime w, kon w pa pataje konfli yo, kon w pa diskite yo, ou vin mete li nan yon kwen, e sa pa bon ditou. So nou ankouraje ou, kon gen konfli, premye bagay ou vle fè, ou vle diskite li dirèkteman. Gen de fwa se pa la menm nan segonn lan, men ou ka mande konjwen ou pèmisyon, èske aswè a nou ka pran yon randevou pou nou diskite sa ki pase? E nan yon lòt videyo nou pral pataje avèk ou egzakteman fason ou ka kreye yon tan de amourez pou diskite konfli yo, pou diskite relasyon an jeneral. So rete branche pou videyo sa a. Se vrèman enpòtan wi. Konfli yo la, yo kapab detwi. Li enpòtan pou eksprime avèk patnè w. Di li tout presantiman ou genyen, di li tout lide ou genyen, sa k te pase k pa t fè w byen an, sa k mete yon ti, m te ka di, yon pwoblèm oubyen yon ti kouloukouloukoulou nan fanmi an. Yeah, mwen just itilize mo a paske m pa wè ki mo m te ka itilize pou sa. Sa ki fè relasyon an pa vle stab la oubyen k toujou ap bay ti pwoblèm nan. Li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou nou eksprime panse nou yo, santiman nou yo ansanm avèk patnè nou. E sikolojikman palan, emosyonèlman palan, lè ou pa eksprime ou, lè yon santiman rete nan kò a, li vin pwodui yon òmòn ki rele cortisol. Sa vle di li vin kreye yon òmòn strès nan kò a ki ka pote anpil pwoblèm. So kon w eksprime l se fò di ou floche, ou lave kò ou. Se pa sèlman pale pou pale, men w ap eksprime ou pou pataje avèk konjwen an pou nou ka jwenn yon solisyon. Pataje avèk youn lòt. Pale avèk youn lòt. Epi sa ap ede relasyon an anpil. Toujou itilize konpreyansyon. Mwen toujou di l, nou toujou di l, e anpil lòt toujou di l. Anpil fwa, lè de moun nan relasyon, se de moun ki met tèt yo ansanm ki dakò pou pataje lanmou. Se pa de moun ki vin goumen. Se pa de moun ki vin nan konpetisyon. Lanmou pa gen konpetisyon, m vin fè konpetisyon, non. Lanmou nou la pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv. Kapab toujou gen yon ti konfli, kapab toujou gen yon pwoblèm, men nou bezwen eksprime youn lòt lè petèt sa pile w, sa te dwe fè sa l pa fè l, gade kijan moun nan kite sa ye, sa wonte mezanmi, o èske se madanm ou ye, èske ou pa t ka paran w, poukisa w pa t aprann si, poukisa w pa t aprann sa, gon bann bagay de konfli nou konn ap repete. Gen gason menm ki konn menm di y ap voye madanm yo tounen ka paran yo. Gen madanm tou ki konn di tou y ap voye mari yo tounen ka manman yo pou y al pran kèk fòmasyon, pou y al aprann toujou. E si yo pa t janm madanm, o e si yo pa t janm paran yo? Ki kote y ap voye yo? Bon, m pa konnen ki kote y ap voye yo. Sa ka rive yo voye yo lekòl, sa ka rive yo voye yo nan legliz, sa ka rive yo voye yo nan espas kanmenm. Pa kite konjwen ou voye ou yon kote. Dezyèm konsèy nou vle pataje ansanm avèk ou jodi a, pou kapab rezoud konfli ki nan relasyon yo. Nan moman pale a, pa blame konjwen w nan. Pa lage chay sou konjwen w nan. Sa w panse? Wi, anpil fwa lè nou nan konfli, nou santi nou kwense nan yon kwen, nou ap eseye jwenn souf, e youn nan souf ke lòm an jeneral eseye jwenn, se etire chay lan sou yo. Etire chay lan e mete li sou lòt moun nan. Sa se blame. Pa blame patnè w la. Anpil fwa nan relasyon yo, moun yo toujou vle chache yon moun pou yo lage chay la sou do l lè konfli yo parèt. Yo toujou vle se konjwen yo a ki fotif. E kòmsi pou yo menm yo toujou ta vle gen rezon. E youn nan bagay m toujou di, se ke n ap travay pou byennèt relasyon an. Nou nan menm ekip. Ou ka imajine w ap jwe foutbòl e yon moun fè yon gòl, e pa yon gòl non, yon moun fè yon move kout pye. Yon move pas epi advèsè a pran boul la l ba w gòl. E tout ekip la k pran gòl wi. Pa paske w jwe atakan. Se pa paske w jwe atakan pou di non e pa t mwen ki jwe defansè, m pa t ap ka make, make non. Tout ekip la pran gòl. Nou nan menm ekip. Yes. Gen de fwa, gen de fwa ke konjwen an ka gen rezon, ou konjwen an ka fotif. Men fason w jere yon konfli, li vin tou fè w fotif. Ou wè sa m di w lan? Gen de fwa w gen rezon. Gen de fwa w gen rezon, men fason ou jere sa vin mete w pa gen rezon. Yo toujou di, se pa sa w di an, men fason w di l. Ou ka gen rezon, ou ka gen tout dwa nan yon sitiyasyon, men akoz ou jere l mal, ou vin tou fotif. Toujou sonje nou nan menm ekip e n ap goumen pou relasyon an genyen. Sa vle di menm ke se ou k pèdi balon an, piske nou nan menm ekip, yes ou fotif, men se nou tout nèt ki pran gòl. Wi. Sonje sa, pa blame patnè w, men mete tèt nou ansanm pou n kapab jwenn yon solisyon. E twazyèm konsèy nou vle pote pou ou jodi a, pou kapab kenbe relasyon soude, se ret lè n ap rezoud konfli a, rete nan yon sèl agiman. Pa melanje bagay yo. E kòmsi w wè sa mennen sa, sa mennen sa. O avan yo te fè l, ou pa sonje 3 mwa, 6 mwa, 1 an. Kon nou te premye marye. Egzat. Kon nou t ap menm koze. Bann pwopo k konn ap di. Kon se, kon gen yon konfli, gen yon konfli, trete konfli an. Konfli an gentan yon wèb. Ou konprann yon wèb? Li gentan yon wèb, li gentan yon bagay ki melanje. Si w al antre yon lòt konfli, ou melanje l, ou mare li plis. Nou konprann? Sa n ap eseye fè kon nou jere konfli yo, se demare n ap demare pou nou ka jwenn lapè. Men kon w antre tout lòt ti konfli, li vin pi gwo. So nou ankouraje nou, kon nou chita pou nou pale, jere pwoblèm ke nou genyen an. Se pa pwoblèm yè, se pa pwoblèm ane pase, se pa pwoblèm 3 zan, 5 an, men pwoblèm ki prezante devan nou an. An nou rete fokis sou sa n ap trete a. Se vrèman enpòtan. Epi, katriyèm konsèy nou vle pote pou nou jodi a, pou kapab kenbe lanmou nou soude, pou nou ka rezoud konfli yo, se pa fokis sou ti pwoblèm yo. Wi. Sou, mèt ale. Wi. Gen yon ekspresyon an anglè ki di, "Don't sweat the small things." Sweat sa vle di, se swe. Ou konn wè kon w tèlman fokis sou yon bagay ou kòmanse swe, kon w tèlman travay sou yon bagay ou kòmanse swe. So konsèy sa ap ankouraje nou pou nou pa tèlman fokis sou ti bagay yo, ou konprann, ki fè nou swe pou san rezon. So pa fokis sou ti pwoblèm. Gen yon lòt ekspresyon ki di, choose your battles. Sa vle di chwazi gè ou. Chwazi batay pa w la. Chwazi batay. Ap toujou gen yon ti pwoblèm, yon ti lang mòde. Kòman w te di pa gou? Kòman ba di? Bouch pa gou? Wi. Ap toujou gen yon ti pwoblèm, ap toujou gen yon bouch pa gou nan relasyon an. Dan ap toujou mande lang lan, eksetera, eksetera. Wi, men fokis sou sa ki enpòtan yo. Si veso a pa lave jodi an, ou tounen sa pou yon gè, sa pa gen rezon pou sa. Trete sa ki merite trete yo. Kite ti bagay yo ale. Nou pa di fò di pou pa jere, paske nou te gentan di yo pa bale fatra yo nan kwen. E pa sa n ap di non. Men gen ti pwoblèm ki pa merite tout bri, ki pa merite tout tèt chaje yo, ki pa merite anpil pale. Se li mande konpreyansyon, li mande konpasyon, li mande on pasyans. Ou konprann sa m di w lan? Men pwoblèm ki merite trete yo, an nou fokis plis sou yo. Li se vrèman, vrèman enpòtan pou nou jere konfli yo fason sa. Ou konn sa m sonje pandan w ap di sa cheri? Fò n bay moun yo temwanyaj de nou menm tou. M sonje lè nou fèk marye. Mwen menm, mwen t ap viv pou kò m. M te nan yon chanm m ap viv pou kò m. Bon, lè w jèn gason w ap viv nan yon chanm pou kò w, ou ka konprann kòman chanm nan ye. M konn sot travay la oubyen se lekòl m t ale, vini m vini, se retire rad ki te sou mwen an, m lage l nenpòt kote. M sonje lè m te fèk marye, se te youn nan petèt ti konfli ki te gen nan mitan nou. E anpil fwa, m konn sot travay la, depi nan pòt la, m annik salye madanm mwen, epi m kòmanse retire chemiz la, m lage yo nenpòt kote, nenpòt kote, nenpòt kote. E madanm mwen te toujou ap rele dèyè m. Lè m di sa, sa vle di li e pa t yon bagay nou te bezwen chita pale. Men nan li di, Dave, men kote pou mete l. Sa ke nou te toujou, pa met, e pa touye nou touye je nou sou li non, men nou pa ba l enpòtans, nou pa fè sa l fè yon gwo zen. Ou ka konprann, chak jou m sot travay, Epi m ap lage rad yo konsa, zen nan kay la chak jou. Babe, ou sonje m te menm achte, m te jwenn yon bagay, yon panye ki di blan, koulè, ou konprann? So m te menm achte sa pou m mete li nan yon kote pou l te ka wè l. Ou konprann? Gen de bagay ou ka fè ki kreyatif pou ede konjwen ou pou l pa vin yon gwo, gwo pwoblèm. Men ou ede moun nan. Fò gen, nan konfli yo, fò gen konpreyansyon. Fò genyen pasyans, fò genyen lanmou, wi. Se vrèman, vrèman enpòtan. Senkyèm konsèy nou vle pote pou nou jodi a ki ka ede nou a rezoud konfli yo. Nou dwe pou nou rete avèk lespri nou louvri. Rete avèk lespri nou louvri. Kisa sa vle di? Sa vle di ke sa k pase a, pou depi nan tèt mwen m pa gen yon mit oubyen m pa gen yon bagay pou m tou di oke, wè sa espre l fè, e sa k pase, sa k pase, kòmsi p ap gen yon solisyon ankò paske ou gentan fèmen dosye a. Pa fèmen lespri w, ou bezwen kite lespri w ouvri. Kisa w panse plis de sa, Deb? Wi, anpil fwa nou gentan met nan tèt nou se nou menm ki gen rezon. E si nou gentan met nan tèt nou se nou menm ki gen rezon, se fò di nou tou bouche zòrèy nou. Nou pa antre nan diskisyon an avèk yon lespri ouvri pou nou ka konprann konjwen nou. So n ap envite nou pandan nou chita, pandan nou n ap diskite, ouvri lespri w pou wè èske m ka konprann sa konjwen mwen ap di an. Paske ou ka vin etone, ou ka vin wè ke konjwen ou gen rezon. Malgre nan kè ou te santi non se mwen menm ki gen rezon, kòman l ka fè sa, pouki l fè sa. Paske ou tande, dèske ou tande, ou kite kè ou ouvri, ou ka wè ke li menm ki gen rezon. So nou ankouraje ou, pa antre nan diskisyon an, pa antre nan konfli an avèk yon solisyon nan tèt ou, fò di se ou menm ki gen rezon, men antre avèk yon kè ki ouvri, ki pou di, an nou wè kòman relasyon an ka gen rezon. An nou chache konprann. An nou chache konprann. Konpreyansyon se yon bagay ki pa pale ase nan relasyon. Konpreyansyon se yon gwo, gwo medikaman ki ka ede anpil koup geri, geri, jwenn solisyon. Se vrèman, vrèman enpòtan, pa bouche lide nou, oubyen lespri nou, oubyen kè nou, zòrèy nou, sou sa yo, men kite l ouvri pou n konprann, pou n kapab jwenn yon solisyon. E sizyèm konsèy nou vle pataje ansanm avèk ou jodi a, ki kapab ede w a gen yon relasyon ki solid, a rezoud konfli yo, se asime ke patnè w la li genyen yon bòn entansyon. Wi. Ou konnen gen koup, e nou vle pale avèk ou menm ki ap tande mesaj sa a ki di, wi li fasil pou nou di, men nou pa konnen kòman relasyon mwen difisil. Nou pa konnen kòman relasyon tèt chaje, m pa menm wè kòman m ka menm chita avèk konjwen mwen. Nou vle pale avèk nou pou nou di nou ke nou pa vle pataje sa pou nou di ke li fasil. Nou pa pran pretèks ke bagay yo fasil, se jis fè 1, 2, 3, n ap jwenn solisyon. Nou jis vle kreye yon anviwònman pou ou, pou gen yon abitid de kominikasyon pou ka jere konfli yo. Si ou deja nan yon sitiyasyon ki vrèman egzajere, nou ankouraje ou pou wè yon pwofesyonèl. Genyen pwofesyonèl ki etidye domèn sa a, ki konnen kòman pou yo jere konfli, ki konnen kòman pou yo ede koup. Nou ankouraje yo pou rele youn, pou jwenn a youn. Li ka yon pastè, li ka yon sikològ, men asire ke li konnen kòman pou li jere sitiyasyon sa yo. Ale pale avèk yo, or moun sa, pou ede nou. Gen de fwa, pwoblèm nan gentan egzajere, li vrèman difisil pou nou fè sa n ap di nou fè yo. E sa k fè, si ou poko marye, li enpòtan pou tou aprann. E si ou nan kòmansman maryaj ou e pwoblèm yo poko egzajere, li enpòtan pou pran sa n ap di ou oserye pou ka jere konfli. E konsa tou ou te ka gen petèt nan 30 an a 40 an maryaj, si gen yon bagay ou fèk ap fè fas de li, ki poko rive nan nivo kansè, m te ka di, ou ka toujou kòmanse tande sa yo e pataje l avèk lòt, l ap ede. Ou konnen anpil fwa nan relasyon yo, konn gen oubyen fi a ka di sa, oubyen mari a ka di sa, poutèt frekan l te fè yè a avèk mwen an, m pral ba l yon moman difisil. E kòmsi moun nan, nou chita n ap rezoud yon konfli wi, oubyen nou vle pale, li dakò pou l pale avè w, men nan tèt li deja, li p ap chache yon solisyon, li pa gen yon bòn entansyon. Sa vle di lòt moun nan gen yon move entansyon. Egzakteman. Li kòmsi li vle pini w, li di li pral fè konsyans ou manje w. Gen moun ki konn gen move entansyon lè yo pral rezoud konfli yo. Paske moun nan di ok m vle rezoud li vre, men nan tèt li, li pa vle. E kòmsi m annik parèt, m di cheri ok, sa k pase? Ou di m ou bezwen pale avè m men mwen. Epi ou pral esplike m tout sa k pase epi mwen m la. Mwen nan tèt mwen m ap toujou tcheng tcheng. Bon m di nou, nou pa, nou prepare nan sans ke nou di men sijè ke nou vle pataje e nou tcheke pou nou wè èske se yon bagay ou gentan konnen ou èske se yon bagay nou, men nou pa prepare fò di nan sans ke nou pral di men. So sa on konvèsasyon ki reyèl sa n ap fè la. Babe, men sa m tande w ap di. Ou di gen moun ki gentan gen move entansyon, men nou sot di moun yo pou yo pa panse, pou pa met nan tèt yo ke moun nan gen move entansyon. Non, li vin trè difisil. Ann pran egzanp, on konfli antre nou menm. Epi ou mande m pou m chita pou nou pale. Epi apre sa nan tèt ou wi, ou ka di konsa, frekan Dave te fè avèk mwen yè a, m ap fè l peye m ni. Epi chak fwa m annik pare, chak fwa m annik pare, olye pou ta eseye rezoud pwoblèm nan, men ou mete piman plis ladan l, ou fè l pike plis. Sa vle di moun nan gen move entansyon. M renmen kwè. Wi, li pa gen yon bòn entansyon, li gen yon movèz entansyon. Men n ap ankouraje moun yo. Non, se di m ap di moun yo tou. Men yon konfli, men yon konfli. Se di m ap di moun yo tou, yo bezwen pou yo gen bòn entansyon. Paske nan yon koup, m ta pral fini konvèsasyon pou m di nan yon koup, lè w gen bòn entansyon, m gen bòn entansyon, lè sa n ap fasil pou nou rezoud konfli a. Si nou toulè de pa nan menm paj, ou mèt konnen lèkti n ap fè a, sa n ap di a, li p ap janm matche, se de bagay ki konplètman diferan. Men ou konn sa ki enteresan? Dènye konsèy lan se pou mwen menm, m pa asime ke ou menm ou gen move entansyon. Men ou leve yon bon pwen, paske gen de fwa, menm si m pa vle asime ke moun nan gen move entansyon, moun nan ka gen move entansyon, e sa w sot di. Kounye a, m vle moun yo konnen. E sa yo rele moun yo konn fake pafwa nan relasyon yo. Kounye a, m vle nou konnen ke, e sa fè m t ap di sa, relasyon yo konplike. Nou ka ban nou bèl konsèy sa yo, men nan relasyon pa w, li ka vrèman konplike, li ka vrèman melanje, li ka vrèman difisil. E moun ou an ka gen move entansyon, e nou menm n ap di ou pa asime ke moun nan gen move entansyon. Kounye a, kisa w fè? Si moun nan, a bouch li avèk aksyon di, mwen pa vle rezoud konfli an, li moutre w ke li pa vle, ou pa ka fòse pèsòn moun chanje. Se lè sa nou ankouraje ou pou jwenn yon moun ki konprann relasyon e ki gen bon entansyon pou ou, pou ede ou rezoud konfli yo. Gen de konfli se menm jan si w malad fizikman. M konnen ou vle pran ti fèy ou, m konnen ou vle pran, kisa ankò, medikaman ou, m konnen ou vle rezoud pwoblèm nan pou kont ou. Men gen de fwa ou bezwen al wè yon medsen. Se menm jan tou nan relasyon, gen maryaj, gen relasyon ki gentan gen yon kansè nan nivo 4, sa vle di dènye faz kansè pou doktè a di w ou mèt al lakay ou paske yo pa ka fè anyen pou ou. Gen maryaj ki konsa, nou ankouraje w pou w wè yon doktè touswit, yon sikològ, yon moun nan domèn nan, ki ka rezoud pwoblèm nan pou ou. Sinon, li ka vin vrèman danjre. M konnen gen moun ki pral di, non, m ap priye, m ap priye, m ap jene, m ap fè tout sa. Wi, Bondye, sa e premye bagay ou ta fè. Priye. Men tou, ouvri zòrèy ou pou Sentespri ka di ou ki sa l vle w fè. Paske Bondye pa jan, anpil moun nan kilti nou, yo panse se priye, priye, priye. Apre w fin priye, Bondye ap pale avèk ou. Bondye ap pale avèk ou, l ap ba w enstriksyon ki vrèman espesifik. E anpil fwa sa li di ou, li ka di w, poze ou, m ap regle sitiyasyon an. Oswa l ka di w, al wè entèl entèl. Men sa pou fè, egzakteman. Wi. Li ka di w, pataje videyo sa a avèk konjwen ou pou l tande mesaj sa yo. Li ka vrèman di w sa. Se pa pwomosyon n ap fè. E li ka di w fè kèk bagay ki serye. So, se pa sèlman rete chita sou priye. Priye se premye bagay, Se premye bagay ki vrèman enpòtan. Nou bezwen priye. Wi, priye, men ouvri zòrèy ou pou konnen. Priyè sa ta sipoze pote fwi, ki ta sipoze di w egzakteman kisa pou fè. Lè w priye Bondye, kounye a se kisa Bondye di w. Kisa Bondye di w. Wè, sa k bèl la, depi w priye Bondye, Bondye ap fè yon repons. Wi, li toujou. Depi w priye Bondye, l ap fè yon repons. Se asire w tande repons kisa Bondye di w. Se vrèman enpòtan. Paske kisa k pase? Konfli yo, yo konn pote, pa egzanp, gen moun ki konn nan konfli, ki konn rive devan yon pastè, ki konn rive devan yon espesyalis, nan, li ka yon psikològ, li ka nenpòt moun. Anpil fwa tou, konfli yo konn koz lanmò, konfli yo konn koz gwo maladi. Gen de maladi moun konn ap sibi nan granmoun yo. Se te tout konfli yo, se tout strès yo. Kòmsi bagay la vin gonmen nan lespri yo, l manje, l manje sèvo yo, kè pa ka kontan. Sèvo ap mal mache jiskaske granmoun antre avan lè, tout kalite pwoblèm vini epi apre, paske konfli se yon pwazon ke l ye tou, ki kapab detwi w. Sonje nan kòmansman nou te di w konsa l gen avantaj li, men se lè w pran l nan bon sans. Men depi w pran l nan move sans, ou mèt konnen konfli sa li kapab fini ansanm avèk nou. Nou la pou ou, nou sousi pou maryaj, nou sousi pou koup, nou vle wè lanmou soude. Nou swete ke konsèy sa yo pote bon fwi nan maryaj ou, nan relasyon ou, e nou swete ke Bondye va fè ou gras pou simonte tout sa ke w ap simonte nan maryaj ou. Mèsi anpil lanmou soude, nou te gen avèk nou Dave avèk Yòl ki t ap ankouraje nou. Pa bliye pataje videyo yo, like, kòmante si w gen kesyon ou vle mete l sou paj la ou mete l, si w vle prive nou tou nou pa gen pwoblèm. Nou ka toujou ba w kèk konsèy men si tout fwa tou nou wè ou bezwen wè yon espesyalis petèt nan yon domèn, n ap ankouraje w pou w ale. Pote w byen, ale chita avèk mari w oubyen avèk madanm ou pou nou rezoud pwoblèm konfli yo plis chak jou. Yon lanmou soude, se yon lanmou solid.